E non pa m se Fadji, byenveni sou chanèl la si w la pou la premyè fwa, abòne si w poko fè sa. Kòm ou ka wè tit videyo a, jodi a m pral ba ou kisa pou w fè si w vle vin gwo nèg nan sèlman 3 mwa. So si w vle vin gwo nèg nan 3 mwa, ret branche e m ap tounen avèk enfòmasyon kòman pou w fè sa. So premye bagay pou nou konnen, kantite tan yon moun pran pou l gwo nèg varye selon tip kò moun nan. So si se yon moun ki piti, l ap pran plis tan pou gwo nèg men li pi fasil pou jwenn definisyon nan kò w. E si w se yon moun ki gwo deja, w ap toujou ka parèt gwo men l ap pran w anpil tan pou w wè definisyon nan kò w. So ou gen pou travay anpil pou w ka wè definisyon lè w se yon moun ki deja gwo. So ou kapab jwenn rezilta swa w gwo oubyen w piti. E rezilta sa a, sa k ap detèmine l se dayèt ou, se fason w manje k ap li menm detèmine rezilta konbyen tan w ap pran pou w gwo. Si w deja gwo, konbyen tan w ap pran pou w jwenn definisyon. E si w piti, konbyen tan l ap pran w pou w gwo e jwenn definisyon an menm tan. So w dwe konnen ke kantite tan yon moun pran pou l gwo gen rapò avèk ki kalite kò moun sa gen, ki tip kò moun sa gen, si moun nan gwo oubyen si moun nan piti. Se sa k ap detèmine kisa k ap fè w parèt gwo nèg pi vit. Yon lòt bagay ki ka detèmine konbyen tan w ap pran pou w gwo nèg se kantite travay ou travay, se kantite tan ou pase ap fè egzèsis. Si w se yon moun ki jis bezwen yon ti ponyèt oubyen yon ti lestomak ou parèt, so ou pa bezwen fè tout bagay sa yo. But si w se yon moun ki bezwen gen yon fizik ki vrèman atiran oubyen enpresyonan, li vrèman enpòtan pou w fokis epi gen anpil bagay pou aplike si w vle jwenn rezilta. Se yon lòt bagay ki vrèman enpòtan se pa leve fè pou fè moun wè. Leve fè paske w renmen l, leve fè paske se yon bagay ke w pasyone de li menm. Paske si w ap leve fè jis pou fè moun wè, ou kapab dekouraje lè ou wè ke ou p ap jwenn atansyon ke w bezwen yo. Lè ou wè ke ou pa atire atansyon moun ou te bezwen atire lè ou t ap kòmanse. Sa ka vin rann ou dekouraje. So m t ap konseye w ale nan gym nan paske se yon bagay ou renmen, se yon bagay ke w pasyone de li. So dènye bagay, pa janm mete yon limit nan kalite rezilta ke w ta sipoze jwenn nan yon kantite de tan. Si w ap leve fè, leve fè jistan w gwo nèg. Pa di ke ou bezwen gwo nèg nan 3 mwa. Paske nan 3 mwa, gen anpil chans pou ou menm ou pa acheve rèv sa a. E lè w pa acheve rèv lan, sa ka rive ke ou dekouraje apre 3 mwa. So li vrèman enpòtan pou w pa mete yon limit nan sa. So ou p ap gwo nèg nan 3 mwa. So apre jodi an, travay jiskaske w gwo nèg. Vant sa ou bezwen kase a, ou p ap ka kase l nan yon sèl mwa. So travay jiskaske ou kase vant ou. Sa se yon bon fason pou gade l e sa se yon fason tou pou ou ka toujou rete motive. Kòmante, di mwen kisa n te aprann nan videyo a. Ou ka toujou like videyo a si w renmen l, ou ka toujou dislike li si w pa renmen l. Yon lòt fwa ankò, non m se Fadji e se toujou yon plezi pou mwen pou m pataje enfòmasyon avèk tout moun ki bezwen aprann yon bagay de nouvo chak jou nan vi yo. E kòm toujou, m ap wè nou nan lòt videyo k ap vini nan semèn nan.